Vwala, Ayiti demen, kòm toujou, nou gen chans pou nou resevwa pèsonalite ki nan kominote nou k ap fè bon travay. Jodi a, mwen gen privilèj nan Ayiti on Demand TV pou nou resevwa yon pèsonalite trè aktiv. Mwen panse ke se deja yon fan favorite, se sa m ta di. Byenveni, Mirlande Brignol, tout la fami pou nou resevwa jodi a. Bonswa, bonjou, a depan de ki lè w ap tande nou, e byen nou di mèsi a Chenet, Chenet Nerette ki pa sèlman yon zanmi men osi se yon frè paske nou adopte li nan fanmi Brignol lan. Mèsi pou opòtinite an. E nou konprann ke nou la pou nou kapab pale ansanm avèk ou, pou nou kapab fè konesans, men osi pou nou pale ou de aktivite ke nou menm n ap antreprann nan wikenn 18 a 19 novanm, jis pou kominote an, paske se sa nou kwè, nou se yon sèvant nan kominote an. Alò, nan tout ekip Ayiti an demen, nou swete w deja la byenveni. Mèsi Chenel, and wi, mwen pran byenveni an paske m renmen kominote, so m santi m lakay mwen. Ou lakay ou, epi finalman ou rantre anndan studio a, ou di, where the magic happen? I know, I'm like, wow, that's where the magic happen, and I love it, it's beautiful here. Yes. So, nou pa gen technical director, nou pa gen eskiz, fòk travay la kontinye. Bi objektif pou nou vini la, yon evènman ki deja sou pye. Men jis avan, se si ke gen anpil moun ki deja rekonèt ou anndan kominote an. Pale un ti peu de ou menm, antanke yon pèsonalite e angajman ke ou pran. Oh, m pa twò renmen pale de mwen paske se youn nan difisil konvèsasyon. Paske anpil fwa moun di Mirlande ou tout kote. Wi, mwen menm mwen se yon kominote sèvant, mwen rele tèt mwen la servante. Poukisa? Paske depi a 13 an, 13 an daj, mwen nan kominote ayisyèn nan depi kòmanse Ayiti, m ap sèvi. E lè mwen vin pa bò isi, mwen kontinye nan menm wout lan. M kapab di ofisyèlman mwen fè gran lanse mwen nan 2011, je crois, lòske mwen te lanse the NAAHP, ki se the National Association of Haitian Professionals, ansanm avèk yon pakèt lòt zanmi. And se youn nan òganizasyon kounye a nou kapab di ki reprezante pwofesyonèl ayisyen yo. E answit mwen te vini, mwen lanse tou yon chapit pou yon think tank, yon think tank ki baze nan Kanada. Mwen te lanse yon chapit pou yo, and all this, se premye fwa ke yo te fèt, se istwa yo ye, sa k fè moun panse ke yo rele m the history lady, because yo panse tout sa m ap fè se istwa. And apre sa, mwen te kontinye travay nan kominote an, mwen kontinye ap travay, nou fè 9 an ansanm avèk chapit lan. E answit mwen genyen on, kòman m ta di sa? I don't know, tout sa m fè prèske nan lavi m, apa de vi pwofesyonèl mwen ke m pa reyèlman pale, se kòmsi m ta di se pou kominote. Even though moun di m pa rete, sometimes people like, Mirlande, why are you doing this? Why are you in it? Alò, kesyon se ta dabò rantre un ti peu nan karyè la, paske lè w ap sèvi, pa gen limit, ou toujou retounen nan sèvi. Yes. So, finalman, mwen jòj-la kòmanse anbrase, paske fòk mwen di w ke ou fè istwa tou, piske kominote nan zòn McDonagh te reyèlman te manke un petit peu de pa sa ou fè nan fèt drapo an. Toudenkou, èske w ap di moun yo ou se yon active Georgian nan Atlanta? Men si m ka vini la, chenè nou bò sinyati, se paske kounye a mwen ofisyèlman yon peachy girl. She's the peach. Yes, I'm a peach girl. Welcome. Thank you, thank you, thank you. An nou rantre dirèkteman. Konsepsyon, se yon konsepsyon ou deja evalye, piske li deja lanse. E kisa k ta pral pouse w pou te kapab vini avèk yon tèl ide parèy? Kòm mwen di w Chenè, se ke depi lontan mwen nan kominote a m ap sèvi. E plizyè, plizyè, plizyè repriz, depi New Jersey, moun toujou ap mande mwen pou mwen fè pwogram pou 17 oktòb, je me souviens, men osi pou 18 novanm. Men sepandan, mwen, lè mwen te vini la, mwen fè premye flag selebrasyon ke nou te fè nan McDonagh. Mwen genyen yon pastè ki rele pastè Grandjean, ki te di mwen, li renmen travay la, li reyèlman renmen jan m prezante l la, men vrè fèt la, se an novanm. Sa ensite m ankò paske pa bliye ke depi New Jersey moun ap mande m sa. And nou te eseye pou nou te wè si nou ta fè yon konferans ane pase, li pa t mache. Epi ane sa, lè m fin fè flag, m fin fè dezyèm flag la ankò, ki se te yon lòt istwa pou moun Forest Park. Epi moun kontinye ap di m sa, but sa mwen kapab di, frè m nan, mwen gen yon ti frè ki reyèlman. vèse nan bagay Ayiti, li di m toujou ap pale de li, m di ok, I'm gonna do it. However, the more m ap rantre ladan, the more I'm owning it now myself. Now I'm doing it for me as a gift and for the community. Because I understand it's important, li enpòtan pou nou konprann ke nou reyèlman renmen Flag Day lan, li se yon selebrasyon ki enpòtan, nou reyèlman renmen premye janvye, li enpòtan, men sepandan, kò ki pi enpòtan ke tout lan, sa ki ba nou plis fyète an, se 18 novanm. Petèt ke n a gen plis chans pou nou pale de 18 novanm. Se si ke nou pral elabore un petit peu, ankò n ap eskize nou, se si se yon aksyon kominotè ke n ap pale, mwen reyèlman manke teknisyen, so, It's okay. Nou ale. Pou n di ke vizyon an, se apati de, ann nou retounen, èske Jersey ap toujou jwenn menm sèvis lan, oubyen se Atlanta, alò nou global jounen jodi a? Ok, bon mwen di ke mwen se yon sèvant, mwen se yon sèvant kote ki bezwen mwen, m ap toujou la, men sepandan, si lisans mwen, m pa ka montre nou, men si lisans lan se Georgia li ye mezanmi, nou pa ka pale m de New Jersey ankò. Of course, my people in New Jersey, I love them. Hold on, hold on. Is that the chair of heart? Uh-huh. Do you love Georgia? Mm-hmm. Is that how I should do it? I don't know. Nou di w rantre, vini, kou nou, kou rive nou pran w. So, se si ke nou pral rantre un petit peu pou nou pale de sa 18 novanm nan reprezante, puiske n ap pale de bataille de Vertières, li gen yon pakèt literasi ke nou ta dwe pou n ap pale jounen jodi a la, men se dabò levènman. M ap gade nan enfòmasyon ki pataje sou social media an, se ke ou atache de pa yon lòt engredyan an tèm de lekti, liv, kote ke ou gen anpil otè. Èske otè sa yo, oubyen moun sa ki prale nan evènman sa a, pale un ti peu paralèlman de pa chwazi dat sa a, e ankò ide ke ou genyen pou ajoute moun ki ekri. Kòman sa vini? Ebyen, mwen menm m ap ba ou li nan bon ti mamit, jan sa te kòmanse. Mwen genyen pwofesè ou ankò doktè Jean Fils-Aimé ki genyen pou li vini bò isi, ki ap premyè fwa ke li ap rantre nan lakou Jòjya, l ap soti di kote de Kanada. E li te mande mwen pou mwen prezante liv li. Mwen di Doktè Fils-Aimé, mwen p ap gen ase tan pou m prezante liv lan, paske konferans la ap kòmanse un petit peu tard. E mwen, men le fait ke mwen renmen sèvi, mwen toujou mete m o sèvis de moun. M ale mwen fè yon pòs, mwen di ban m fè yon pòs nan town nan. M kwè m te itilize Haitian living in Atlanta. Lè m poste li, mwen wè, a mon grand étonnement, and I was very proud pou m wè ke gen plis ke yon lis yo te ban mwen de plis ke 15 otè sèlman nan Georgia. Se la ide a vini. So, mwen di moun Georgia mèsi. Mèsi pou enspirasyon an, paske si nou pa t reponn, pa t ap genyen The First International Haitian Book Festival nan mond lan jodi a. Alò, se pa yon koreksyon, piske radyo a toujou angaje nan aktivite kominotè. Ide an se byen, nou wè tèm nan fokis sou batay Vètyè, men nou te konnen dayè ide sa a, li te deja prezante anndan kominote a. E kòman ou te fè aske pou di ke, well, pa egzanp, n ap di ke te gen yon festival ki te lanse nan menm liv lan, nou pa oblije reenvante. E jounen jodi a, m kwè se te an mwa de jen, si radyo a te deja anonse l. Kòman sa, èske se nan menm, pa nan menm ang lan ou prale pou di ke w ap fè menm festival la? Yon kesyon pètinan pou kapab elabore, paske m panse ke pou nou rive, pou nou kapab reyèlman fè travay kominotè lan, se trè ouvè. Wi. Se kòman ou wè konsepsyon sa, piske m kwè ke se te an mwa de jen te gen yon festival de liv e de lòt bagay, e jounen jodi a, nou wè ke travay ke w ap fè a, li enkli tou nan festival dotè. Ebyen, mwen apresye kesyon sa, paske mwen pa t konnen l t ap vini, m apresye li, piske nou a kè ouvè, nou pa gen anyen n ap kache. Wi, mwen menm pèsonèlman, pa bliye ke mwen pa soti nan lakou Jòjya, mwen pa konnen tout bagay. Men sepandan, lè mwen te pale ansanm avèk Coach Betty, Betty, right? That's how we say it, Coach Betty. Mwen te voye mande li, li te voye lis la ban mwen, epi mwen vin di men sa ke mwen menm mwen t ap fè. But long story short, even apre sa, mwen te pale ansanm avèk li ankò, li te di m, oh non, Mirlande, pa nou, sa mwen menm mwen t ap fè ke mwen pa t konnen anvan pou m kapab di, li di m ke pa l la se pou Karayibeyen, kote ke ap genyen tout Karayibeyen, tout moun nan Karayib la. E ke mwen menm pa m nan se strikteman pou Ayisyen. But mwen p ap di se pa Betty oubyen se pa m, men se pa kominote, paske nou tou de se sèvi, n ap sèvi kominote. However, let me go back, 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 'cause mwen renmen klète. Mwen genyen doktè, mwen sonje lè mwen fèk vini, nan, aprè flag lan, oubyen anvan flag lan, doktè Devest, Devesten? Yes. Devesten? Ok. Li te ap pale ansanm avè mwen, li t ap counsel mwen nan fason li menm li te kapab. Epi li te voye, li te di m li genyen, te gen yon bagay ki te konsa, ki te gen yon festival pou Caribbean. And then, m pa reyèlman te panse avèk pou nou menm se te yon bagay ayisyen, pa bliye m fèk vini, m di, "Oh, pou Caribbean, that's great." But when I was thinking about it, there was nothing in my mind but Yeah. Alò, nou rele l yon kesyon pètinan paske nou se youn nan antite ki pwomote konsèp sa, se toujou ba. Pa bliye m di ke nou pa kab reyenvante. Non. Se sa ki fèt, se sûr ke an tèm de kolaborasyon, se sa ki pral fè kominote a avanse. Nou pa oblije sa yon lòt afè. Eskize, Chenè, mwen menm tou, mwen renmen kolaborasyon, mwen renmen partnership, that's why mwen te lanse, mande tout moun. Menm lòske m potko konnen, m potko reyèlman konnen si se te yon bagay se Ayisyen menm ki t ap fè li, ki te baze pou Ayisyen nan kominote pa nou an menm li te pran nesans, men mwen te reach out avèk tout moun mwen kapab, and yo ka al nan Facebook page yo ou ankò nan DM yo, they will see. I reach out and ask for partnership because mwen konprann travay sa pa ka fèt pou kont mwen. Vwala, si w ap swiv nou, nou andedan main studio, privilèj pou nou resevwa madam ki kòmanse angaje l anndan kominote an. Dat lan se 18-19, kote ke ou pral mete fokis dayè sou batay Vètyè. Kesyon se, èske otè sa yo k ap vini an, yo espesifikman pral fokis nan ekriti yo, nan sa yo gen kòm vizyon? Kòman w te fè chwa de seleksyon e ki tip de otè ke w te chwazi? Mwen mande Chenè èske pral gen gwo kesyon. Li di m non. Epi imajine w si m pa jis gen nan lespri mwen. Ok. Nou pa gen yon seleksyon ke nou fè kiyès otè ki dwe vini ou pa, men se jis pou nou selebre otè ayisyen. E gen youn nan bagay ke pou nou pa bliye. Mwen menm ansanm avèk ou, petèt 220 ans de cela, nou pa t egziste. Men granparan nou yo te egziste. Sonje yo pa t menm kapab kenbe yon liv nan men yo. Men jodi an, mwen menm ansanm avè w, ou ankò kominote an, nou gen chans sa a. Nou gen chans kote ke nou ka ekri. E lefèt ke granparan nou yo, gran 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 granparan nou yo, zansèt nou yo pa t gen chans pou yo te ekri, ebyen istwa nou jodi an, li twouble. Li twouble paske gen anpil bagay ke nou pa konnen. Gen anpil bagay ki still rete mistè pou nou, jodi an ankò, espesyalman pou moun kretyen yo, gen yon pakèt bagay ki mistè pou nou menm. Alòske nou gen opòtinite jodi an pou nou ekri. Se yon kri dapèl pou nou ede ou ankò pou nou rele jèn yo sitou pou yo angaje yo, pou yo ekri istwa nou. An nou ekri istwa nou, ebyen pou lòt moun se pa istwa pa yo a ki genyen. Vwala, madam, m kapab di anpil tan ap avanse. Haiti on the Mend, nou reyèlman fokis sou kilti. N di bravo avèk konsèp lan, yon konsèp ki pa oblije redefini, rebati. An nou pale yon ti pe de fòmat 2 jou yo, nan yon minit. Ebyen, nan, nou kapab di, nan konferans li menm, konferans lan kòm ou tande li di se yon dine konferans, kote ke ap gen dine ladan li, epi nou konnen nou menm tou, nou se yon pèp ki renmen pou nou renmen ti, pou nou enjoy nou. Of course, n ap genyen entertainment, men fokis lan pa sèlman pou nou vini, pou nou kapab pale de Vètyè, men osi se yon platfòm ki ap la, kote ke moun ki ap pale yo, yo kapab ofri de solisyon fyab ou ankò sustainable solution pou nou kapab avanse. Paske pa bliye, li rive ke an Ayiti, ou ankò nan kominote nou an, nou pa reyèlman genyen de plan sustainable. It's always like whatever ki rive, nou very emotive, whatever ki rive, nou kouri, nou ap prale. Nou kouri, n ap avanse. But there's never a plan of action kote ke nou fè check mark. Sa rive, Wanament rive, it's okay, plan ap kontinye. N ap travay Wanament, but nou still gon plan ap kontinye. But we don't have that. So this is one thing that's definitely gonna be a focus nan samdi an, ki kapab pote yon solisyon, yon nouvèl era pou Ayiti, kote ke nou va kapab genyen yon lòt Vètyè. Alò, nan ti slang ke nou itilize, les heures de la radio sont très chères. Se si ke se yon aktivite kominotè ke n ap bati, n ap eseye soulve yon mesaj avèk gran piblik lan. ke ou gen chans pou la premyè fwa vizite platfòm nan pou lanse bèl kanpay sa. Se yon evènman senpleman li rive ane a, epi that's it. What is next? Ok, I love that. Non, Chenel, si se te pou ane a sèlman, m pa t ap fè. Hold on, in 1 minute. Oh, Chenel, pa ban moun minit, non, thank you. So, si se te pou ane a sèlman, nou pa t ap fè tout travay sa, paske it's a lot, lot of work. Men se so yon bagay ke nou vle pote chak ane nan Georgia, kote ke nou itilize platfòm nan pou nou rele Ayisyen kèlkeswa kote ke yo ye, pou non sèlman pou yo kapab kontinye konvèsasyon sou Vètyè, men pou nou kapab fè plan kijan n ap kontinye Ayiti, pa sèlman kontinye l, but kijan n ap kontinye l pou nou kapab reyèlman endepandan. E dezyèmman, pou nou kapab selebre nou menm tou. E se sa k fè nan dimanch, n ap envite tout moun pou vini. Non sèlman ap gen liv, ap gen lòt moun, ap genyen mizik. Kretyen yo, vini avèk mizik ou, anrejistre. Nou gen yon bagay ki enpòtan, quickly, pou m gentan fè pase chenè, se ke nou genyen tout sa n ap fè, nou ta renmen jenès la enkli. Nou genyen yon konpetisyon ekri pou timoun middle school avèk timoun ki nan high school. Anrejistre, gen kòb ladan ni, 250 dola premye pri, gen lòt pri ankò. Anrejistre timoun yo epi ann kontinye selebre. Vwala, nou pral rive nan fen, yon plezi pou nou te resevwa nan studio. Se si ke nou pral ba w yon chans pou kapab reyèlman pataje avèk nou pwen de kontak, kòman ou etabli kominikasyon lan an tèm de paj YouTube. Kisa ou kapab ajoute pou w ap di moun yo, men ki kote yo kab jwenn enfòmasyon, si gen biyè, ki kote yo kab achte biyè? Ebyen, nou nan Eventbrite. Tout moun k ap tande mwen nan moman sa, kèlkeswa kote ou ye, ou kapab non sèlman envite zanmi ayisyen, envite zanmi k pa ayisyen tou, yo kapab ale nan Eventbrite, but ou kapab rele m nan telefòn 973 280 35 90, ou ankò ou ka email mwen nan mrjbfamily@yahoo.com. Li reyèlman fasil, mrjbfamily@yahoo.com, ou kapab jwenn plis enfòmasyon. Vwala, nou rive nan fen, yon tan pou m di w mèsi di fèt ke ou te panse avèk platfòm nan. Nou espere ke tout bagay ale byen. Si n ap tèmine, deja mande w, plan marketing strateji pou arive atenn li. Èske ou deja kontakte plizyè platfòm? M konnen ke marketing nan chanje. Social Capital la ba nou tèlman, si genyen kote pou y al tande enfòmasyon, ki kote y ap jwenn yo? Fèk se èske se nan website lan sèlman oubyen se nan paj yo? Ki plan de marketing strateji pou fè evènman sa se yon siksè ou gen? Ebyen nou ka di nou fè istwa jodi an, e nou fè istwa ansanm avè w, se ou menm ki premye moun ke nou vizite, e nou genyen pou nou pase nan plizyè lòt platfòm osi, men ou kapab rankontre nou nan Facebook. Non pa m se Mirlande Brignol, se konsa mwen rele nan Facebook, depi w konekte w ap jwenn mwen. And from la nou kapab kontinye konvèsasyon an, paske pa bliye les heures de l'écoute sont chères, sont très chères, sont très chères. Madame, merci, se te yon plezi pou nou resevwa nan Ayiti an demen. Merci, e pa bliye n ap tann nou tout nan dimanch espesyalman, vini ak timoun yo, ap gen anpil anpil aktivite, kanaval pou timoun, a lot, and we're gonna enjoy, we're gonna have fun, pandan ke n ap selebre Vètyè, men n ap osi panse a kijan pou nou kapab kontinye lit pou nou menm, pou nou kapab gen fyète ke Desalin te mouri kite pou nou an. Madame Mirlande, merci. Merci, Chenet. Merci tout le monde. Thank you.